M toujou di nou sa ti mesye, lè nou wè m fè silans nou pa tande m, sa pa vle di m bliye nou pou sa. Men nou konnen se jan sitiyasyon yo prezante a, se sa k fè m pa lage videyo souvan pou nou, jan m te konn lage l deja. Ebyen ok, m jwenn anpil nèg k ap mande m yon videyo konsa, kòman pou yo rive sou yon fanm yo ta wè lekòl yo, oubyen kòman pou yo lote fanm pil pa pil yo gen lekòl yo. Ebyen ok ti mesye, li enpòtan pou nou gade videyo sa, paske nan videyo sa, m vin ba nou 3 bèl grenn teknik pou n itilize pou n rive sou nenpòt fanm nou wè lekòl nou an ke nou renmen byen rapid. Ok mesye, deja, si w renmen ide a, pa neglije bay videyo a yon like. E ou menm tou ki nouvo sou chanèl sa, n ap di w pa neglije abòne, paske se sèl mwayen pou sipòte travay la e ankouraje n fè plis videyo toujou. Nou konn metòd lan deja, se sèlman desann nan kòmantè a epi ekri mèt solisyon an. Ok ti mesye, nou prè? Ann ale! Nimewo 1, Rive sou moun nan avèk yon bagay konsa. Meyè zanmi w nan fèk sot pale m de ou. Mesye, sa k fè m di meyè zanmi an, se paske m konnen ke nan tout lekòl menm, l ap enposib pou fanm nan pa gen yon meyè zanmi. Kounye a, si l ta di w, E, kisa l sot di w de mwen la? Ou menm reponn li a yon bagay konsa. Li fèk sot di m, si m ap chache yon fi ki pi fòt lekòl la, epi ki pi chamant tou, li pa lòt moun ke ou menm. Alò, Mwen vin felisite w pou sa. Yo, ou wè dè yon grenn pawòl konsa menn, ou gentan pa enkoni ankò. Rapid vit tou prezante fanm nan non w. Ba l lamen menn, fè kòmsi s on moun ou te konnen deja. Paske aprè grenn pawòl sa menn, se si ke ou tou sedwi may fanm nan san li menm li pa t konnen. Ok, epi answit ou ka tou pran nimewo l tou byen rapid si w konn sa w ap fè. Nimewo 2, di moun nan yon bagay konsa. Anfèt, dezole wi si m vin kote w la. Mwen nouvo lekòl la. M ap chache yon moun pou m pataje yon sekrè. Men, lespri m di m m ka fè w konfyans. Alò, ou ka ban m kèk segond silvouplè? Yo, ki fanm k ap ka reziste devan yon apwòch konsa menn? Paske fason w parèt anfas fanm nan menn, ou tou parèt anfas, ou tou parèt kòm yon nèg ki smat menn. Ou konn sa w ap fè a menn. Kounye a, apre l fin reponn ou menn, se ou ki pral bay konvèsasyon an sans brother, pou fanm nan toujou ret pale avè w menn, pou fanm nan santi li pa regrèt ke l te rankontre w. Men, si w just fin di l sa konsa, epi Answit ou just ap voye vant ou menn, yo fanm nan ka regrèt li te rankontre w, fanm nan ka regrèt li te kanpe ap tande w baz. Men lè w fin di l yon bagay konsa menn, ou dwe mete may ou lib menn. Pou ka fè pawòl rale pawòl menn. Paske depi may ou lib w ap kapab itilize may fanm nan tou menn. E depi w kòmanse itilize may fanm nan, tout bagay menn pi fasil ke difisil. Ok ti mesye. Nimewo 3, rive sou li avèk yon pawòl konsa. Dezole wi si m vin poze w kesyon sa. Se ou menm ki prezidant klas ou an? Kounye a ou menm si l ta reponn ou li di w, E poukisa w mande m sa? Ou menm reponn li avèk yon bagay konsa. Paske m remake w diferant ke tout lòt elèv ki ladann yo. Ou toujou pou kò w, e answit ou toujou pi bèl. Pa ban m manti non, m panse w ka reponn mwen. Yow, ou wè la baz, ou mèt fè m konfyans menn, ou tou pran may fanm nan. Paske grenn apwòch sa menn, li tou fèt avèk yon konpliman. Menm ou menm tou si w pa sou men w, ou p ap wè konpliman k fèt ladann nan. Pa bliye lè w ap felisite yon moun pou bote l, se yon konpliman ke l ye. Lè w ap felisite yon moun fason l konpòte l atravè lòt jan ou wè lòt ap konpòte yo menn, sa se yon konpliman ki pral fè fanm nan fè plis efò toujou avèk tèt li. E ou wè si sa w di l yo pa verite menn, li pral fè anpil efò pou l fè yo vin verite. Paske fason w konplimante l la menn, sa fè l plezi. E pa gen fanm menn ki pa renmen lè nèg ap konplimante yo. Ok ti mesye, jan m toujou di n deja, sou nenpòt bagay nou ta renmen m fè yon videyo, pa ezite ekri sa nan kòmantè a, paske m toujou pran tout tan m pou m ap li kòmantè nou yo. Avan m ale, yon gwo big up spesyal pou non sa yo m ap site la. Berry Alpha, Yougenson Alpha, Hanson Alpha, Evenson Alpha, epi answit Jimmy Alpha. Mesye lòt non m pa site yo, m ap rive sou nou. Epi mèsi anpil paske n ap sipòte travay la. Yo, m renmen nou anpil mesye. Kontinye ban m love lan jan n ap ban mwen nan. E m ap fè l resipwòk. Yeah, si w fèk tonbe sou chanèl nou an, n ap di w pa neglije abòne. Peze klòch notifikasyon an, mete l sou tout konsa pou w ka resevwa tout videyo n ap poste yo. Pa neglije bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l. Epi n ap kwaze pou yon lòt videyo. Gang, gang. Di m kiyès ki pa ex, di m kiyès ki pa rès. Madan pastè, bandi, polisye, nèg lari, èske yo tout pa ex?